Salut, bonswa, sa depan de lè w ap gade ti bout videyo sa. Jodi a mwen vini avèk yon lòt videyo pou nou. Jodi a nou pral pale de beef Florence ak Blondine. Wi, beef Florence ak Blondine. Anvan nou kòmanse videyo a, m ap di nou mèsi paske nou deside va gade videyo sa. Si se premye fwa w ap gade li, pa bliye ba li yon like, pa bliye abòne sou chèn nan pou nou jwenn plis videyo kote m ap fè reyaksyon sou zen yo ki genyen sou rezo sosyo. M pa vle kenbe nou twò lontan nan videyo sa, men sa k pase Florence t ap fè yon entèvyou kote yo mande li si Blondine te zanmi l. Li trete Blondine tankou chen, li fè figi l yon jan kòmsi li anmède ak kesyon an, li di konsa, m oblije reponn. Li woule je li, l ap fè enteresan. Li di konsa, Blondine pa t janm yon zanmi pou li, Blondine te yon anplwaye. That means Blondine te konn travay avèk li. She was just an employee. Blondine santi sa Florence di an pa t fè li byen. Blondine vin anraje! Blondine kòmanse ap lage tout videyo, tout mesaj yo te gen ansanm. Tout ansyen videyo, tout mesaj bagay sa yo. Blondine santi li mal alèz avèk sa Florence te di l lan. So li pran Instagram, Twitter pou li, l ap poste tout videyo. M ap kite nou swiv pou nou di m sa nou panse de ti bout zen sa. Nou pa t vrèman zanmi. Se te yon senp anplwaye. Zanmi. Se te yon senp anplwaye. Sa se kote Blondine kòmanse ap pale, li fache, l ap voye pwen sou Facebook, sou Twitter. M ap kite nou li l, li l mes amours, li li. Bagay sa pa fè Blondine byen menm. Bagay sa tèlman pa fè Blondine byen, Blondine kòmanse lage tout ti bout videyo yo te konn fè ansanm, kote yo t ap fè videyo, li tou ap afiche relasyon yo te genyen an. Wi, jan nou tande an, li tou afiche relasyon li menm ak Florence te genyen an. Anpil moun sezi, anpil moun te wè sa, men Florence pa vle di verite. Dayè, pa gen prèv, se Blondine k ap voye, k ap mete videyo, ansyen videyo li menm avèk Florence, men sa pa vle di anyen. Nou just wè de zanmi, de moun ki te zanmi, yo pa zanmi ankò, epi tou bagay lan fè Blondine mal, li deside poste tout vye videyo yo te konn fè ansanm yo, li poste yo. Li di se damou Florence damou avè l, e sa k fè li ap pede site non l nan tout entèvyou li fè. Florence tou reponn Queen nan, li di konsa li pa renmen granmoun. Ou gade yon zen mesye. Kote zen sa pral rive? Mezanmi, Florence pale avèk Queen nan, li di konsa li pa renmen granmoun. Hehe. Kote zen sa pral rive? Men koze. La nou wè se fanatik Blondine yo k ap pale, k ap di nan moman la, Blondine tounen New York, the city that never sleeps. Nan boul figi moun yo, Blondine ap anraje sou social media kounya la. Men koze. Sa se youn nan fan page Blondine yo. Yo tou share video Blondine te poste an. Yo di konsa ke yo pap sipote fanm sa paske li rizèz. Sa vle di yo pap sipote Florence paske li rizèz. Men koze. Fanatik yo fache pou Queen nan. Yo fache, yo fache. Blondine poko fini avèk tèt zen sa menm. Li anvi mete Twitter tèt anba. Epi tou li mande fanatik yo pou yo mete men yo anlè si yo vle wè sa k pral pase an. M pa ka tann pou m wè sa k ap pase la. Kòm bif sa pa fini, zen sa pa fini, m la papa pou m wè sa k ap pase. Anyways, mes amours, video a tou fini. M pa t vle fè l twò long. M te just vle fè yon video tou senp, tou kout pou nou, pou m di nou sa k ap pase Queen nan avèk Florence, jan fanatik Florence avèk fanatik Blondine anraje, yo fache. Gen anpil lòt bagay, men m pa t vle fè video a twò long pou nou, e sa k fè m pa poste tout. Ret branche pou pati 2 an, paske nou wè deja Blondine di nou konsa ke li vle mete Twitter tèt anba aswè an jodi an la. Ret branche pou sa. M ap di nou mèsi paske nou te gade video sa. Mèsi pou tout nouvo abone mwen yo, abonèz mwen yo, ki abone ak chanèl lan. Byenvini sou chanèl lan. M ta swete nou enjoy ti bout video sa yo m ap lage pou nou. Epi tou, moun yo k ap vin nan kòmantè yo, k ap joure, ou mèt joure, ou mèt ban m dislike, m pa gen pwoblèm avè w. Mwen renmen ou tou paske se sipote w ap sipote m cheri, se sipò w ap ban m, menm lè ou pa like li, ou fache, w ap joure m pou Blondine, pou Florence, paske w gade li, ou ba li yon dislike, ou fè m plezi, sa vle di li enterese w. Ok cheri, so pa gen anyen ki sot nan mwen lè nou fè bagay sa yo. Byenvini sou chèn nan, ret branche pou plis video. Ciao, n a wè ankò. Love you guys. Bye!.